Laj ap monte sou mwen. Depi maten m kanpe la ak on kikit, pye m ap fè m mal. Do m fè m mal, laj la lou, m anvi marye. M anvi gon moun. Mezanmi moun yo ki bloke peyi a debloke l pou m jwenn on mennaj. Ak opinyon pa l pa rapò a kesyon ke m poze l la. You right, ou gen rezon bro. Ok, ann vini, n ap fè yon ti bak. Ok, kounye an, m pa vle presipite, men nou poko gen kesyon, nou poko gen kesyon pou li medam. Gon kesyon la, ok. Èske m ka konnen jwè favori ou? Jwè favori m nan ki spò? Football. Cristiano Ronaldo. Good job. Sou yon lòt kesyon? Ok. Èske m ka konnen love language ou? Wi, byen evidaman, mwen se yon moun ki physical touch avan tou. Touching, touching. M renmen kontak fizik e dezyèmman, m renmen pawòl valorizan. Donk, sa k fè m toujou asire m ke lè m nan relasyon avèk yon moun, mwen apresye w à ta juste valeur. Donk, de la manière m renmen lè ke ou ban m give back la. Oh, that's good. Se tou, se tou? Wè, se de sa. Ou gon kesyon tou? Ok. E kesyon pa m nan se, medam yo pale de lajan ke mwen menm m pa t pale. Kisa lajan reprezante pou ou, an gwo? E lajan pou mwen menm se yon fasilitasyon. Sètadi ke ou bezwen lajan pou fasilite egzistans ou, paske tout sa ke ou pral fè pral ankò pli bèl lè w gen lajan ki enkli ladan l. Sètadi ke ou gen dwa viv an pafèt amoni avèk yon moun, men si n pa gen lajan, m panse n ap soufri. Si nou pa gen lajan, m panse ke sa ap rive yon moman kote ke n ap about souf e n ap rive kote nou pral poze tèt nou kesyon èske nou ka avanse ou pa. M panse ke nou dwe priyorize lajan nan relasyon an tou, paske se sa k ap pèmèt aske nou plizoumwen gen yon libète pou nou avanse ansanm. Ok, ou gen yon kesyon tou? Ok. Èske w konn fè manje? M panse ke m gen ti bagay ke m ka fè. Men m pa yon kòdon ble, byen evidaman. Yeah, ti ze, bagay, espageti. M ok avèk sa yo. Ok. M t ap renmen w dekri pou mwen 7 petit déjeuner ke ou dwe prepare pou mwen chak maten avan m al travay pou m pa an reta. Ou kapab di m poukisa se ou chwazi epi nan konbyen tan w ap prepare yo, konbyen minit w ap pran pou prepare yo chak. Sòlda, gad a vou. Ok, m pa reponn avèk kesyon an, men tande kesyon an deja fè m panse se kòmsi mwen te yon sèvant ki pral gen obligasyon pou fè sa. M panse ke an amon nou kapab fè sa k rele konpwomi. Je n'ai aucun problème ke m ka leve yon bon maten, je suis d'humeur et je te prépare à manger, c'est pas un problème. E m ka fè l, men di ke m ap prepare l chak jou e ba w yon ritmik kòman m ap prepare l, konbyen tan m ap prepare l e ki pla egzakteman m ap prepare l, m panse ke sa vrèman p ap mache pou mwen paske sa pa alinye avèk tip de pèsonalite ke m genyen an. Ok, let's get back. Ok. No, w ap poze kesyon an talè. What? That's what's up. Ok, let's go. Ok. Men kanmenm, poukisa w pete balon an? Ebyen, mwen, je ne sais pas faire à manger, j'aime pas faire à manger, j'ai pas l'intention d'apprendre à faire à manger, j'ai besoin d'un homme qui sait prendre soin de moi. Ben, de toute façon, m t ap fini pa pete balon an, men en fait, ce que je veux dire en passant, c'est que prendre soin d'une femme ne sous-entend pas tout simplement faire à manger. Mais c'est important. Je n'ai pas dit que c'était pas important. Ok, thank you. Mèsi. Ok. Ou gen, ok. N ap elimine, n ap mete de kote de balon. Let's go. De. Let's go, bro. Let's go. De, de, de. Alright. Thank you, fam. E èske ou gon rezon espesifik ki fè ke ou pete 2 balon sa yo? Wi, m panse ke mwen gen rezon pou sa. E men an pasan m vle di medam yo ke m twouve yo super bèl. Et vous êtes des déesses pour moi. Men e chwa a te yon ti jan difisil men m te oblije chwazi paske m se yon moun ki definitivman konn kisa m vle, m konn kisa m ap chèche e m konnen kisa ki kapab alinye plis, ki plis fit avèk pèsonalite m. E repons nou yo te bon, repons nou yo te kòrèk, men sepandan, e baze sou sa m rele atraksyon fizik e sitou enèji, mwen kwè nan sa yo anpil, donk m te oblije pete balon nou yo. Donk se pa anyen de pèsonèl, e m te oblije fè yon chwa kanmenm. Salut. Bonswa. Ok, kijan w santi w le fè ke balon an pete pa Andy? M pa gen yon santiman an patikilye, men nòmalman MK pa tip moun ke li renmen, donk m pa gen okenn pwoblèm a sa. Donk tu assumes? Oh wi. Sa pa deranje? Non, non, ditou. Ok, it's good. Mèsi. Menm kesyon an. Ok, e fò ke m dakò, paske li gen yon bagay li di ke enèji pa ba l manti. Ok. Alò ke m pa gen okenn pwoblèm avèk chwa l, paske m ka pa moun pa l la, alò ke moun pa m nan ka gen pou l rantre talè konsa. Oh my gosh. Ok, mèsi. Let's go. Kounye a, madam, venez. Raple nou non an ankò? Joseph Rinesca. Ok. Ann di, ou pa pete balon Rinesca, m panse ke ou gon rezon pou sa. Donk rezon an se kisa ann di? E a premyè vi se imilite ke li gen lakay li. M panse ke li se yon moun ki gen kapasite pou fè yon sòt d'entwospeksyon, sètadi li konn tèt pa l, li konn kisa l ka ofri. E li te, m renmen sa, se youn nan kalite ke m ap chèche lakay yon fanm, yon fanm ki enb. E wi, se youn nan premye rezon, men kanmenm mwen gen dòt kesyon pou pèmèt aske mwen detèmine aske efektivman se chwa a, se sa ke m ap chèche. Ok, donk n ap poze premye kesyon an rapidman, n ap pran premye kesyon an. Ok, premye kesyon m nan, li yon ti jan konplèks, mwen dezole pou sa. M se yon nèg ki etabli 6 gran C ki pèmèt ke m ka rantre nan relasyon avèk yon fanm. E 6 gran C sa yo divize an 3. 3 premye C yo se, 3 premye C yo se sa ki pral detèmine èske m ka aprann konnen w plis. E 3 lòt C yo se sa ki pral pèmèt aske relasyon an li fonksyonèl. E 3 premye C yo se connection oubyen koneksyon, epi chimi avèk, se koneksyon, chimi avèk karizm. Ok? E koneksyon an, fòk deja mwen santi gen yon enèji ki pataje antre nou, which is ki deja egziste. E dezyèm C a, se chimi. Chimi se plizoumwen sa ke ou pral fè m resanti pandan ke m ap pale avèk ou, etsetera. E twazyèm C a, se karizm. Karizm, m panse ke m se yon sapioseksyèl. M se yon sapioseksyèl, sètadi ke mwen atire pa le kote entelektyèl de la fanm. Donk fòk mwen kapab gen de trè bòn konvèsasyon ansanm avèk ou san m pa lase m. E lòt 3 C yo, se kominikasyon, konpreyansyon avèk konpatibilite. E m panse ke pa gen relasyon san yon bòn kominikasyon. Men yon bòn kominikasyon, Ti John, Ti John, lage kamera! Se konpreyansyon ki detèmine yon bon kominikasyon. E twazyèm aspè a, se konpatibilite. Chèche konnen èske nou plizoumwen gen de bagay an komen, nou kapab alinye ansanm. Èske ou panse ke ou p ap gen pwoblèm avèk egzijans sa yo ke m fè dès le départ pou ke mwen rantre avèk yon moun nan relasyon, paske gen moun ki konn sètènman jije ke m se yon moun ki two egzijan? Moun ki jije ke ou egzijan yo, moun sa yo se moun ki trè veridik, m p ap kache di w, paske kesyon yo vrèman egzijan, men mwen menm, m espere ke m ka, ou konnen nan ekwasyon toujou gen premye pati, premye e dezyèm etap, men prensipalman, m panse 3 premye C yo, m ka reponn ansanm avèk yo. E konsènan gason ki sapyoseksyèl, m pa gen pwoblèm, se sa m t ap chèche, paske de moun ki kòmsi, ki fèb despri, yo p ap ka kominike, yo p ap ka rive lwen. M apresye sa lakay ou, gen langaj, tou sa. Epi bon, ou sapyoseksyèl, mwen m se yon nyenfomàn, mwen menm fèt se afè m anpil. Donk, m byen kwè n ap match. E de kote pa m, premye kesyon m gen pou ou, mwen menm m gen 2 P pou ou. 2 P pa m yo, èske w jwe paryaj pa m? Èske w jwe paryaj lakay? Èske m jwe paryaj pa m? M panse ke mwen oblije rete koyeran e onèt avèk tèt mwen. Ok. E m te konn jwe paryaj pa m avèk paryaj lakay. Mais je me suis promis de me ralentir, d'arrêter, paske non sèlman mwen gen de trè movèz eksperyans an rapò avèk des jeux de pari, men m panse ke tout moun ki vle reyalize yon bagay ki definitivman serye dwe evite chemen sa yo. Anplis, dezyèm kesyon pou ou, si toutfwa nou ta rive nan yon relasyon e ke ou vin aprann ke mwen menm m ap jwe pari spòtif, ki premye reyaksyon e kisa w t ap panse, ki sijeksyon w t ap pote ou dimwens ki lòt reyaksyon w t ap gen? E m panse ke m te di l a la baz, m se yon kominikatè, j'aime beaucoup communiquer, j'aime discuter. E premyè reyaksyon ke m t ap genyen se pran w e ale avè w quelque part, discuter de ça. Si l, an fèt, ki, de yon bagay ki deranje m, montre w bon avèk move kote ki gen nan sa. Epi definitivman konnen kisa w panse sou li. Si, èske se yon bagay ou panse ke w ka kanpe sou li oubyen èske se yon bagay ke w ap kontinye ladan l. Si toutfwa repons lan se non. Se yon bagay m adikte a li, se obi m, m pa deside kanpe. Mwen pa deal avèk moun ki gen adiksyon. Se zewo tolerans. Ou pa deal ansanm avèk moun ki gen adiksyon. Pa kont, talè a m sot di m se yon nifomàn, ki vle di ke m adikte seksyèlman, ou pa te gen pwoblèm. Poukisa la, ou gen refi? Je peux bien répondre à cette question et j'aime beaucoup ta pertinence. M pa t kòmante sou nenfomani an. Se paske jiska prezan, des médecins ont fait des études à propos de ça. On le considère certes comme une addiction ou une maladie, mais je crois que c'est le contraire, parce que une nymphomane, c'est quelqu'un qui cherche tout le temps à se sentir bien dans sa peau, à se faire plaisir. Donc, et moi encore qui aime beaucoup le sexe, donc ça n'aurait pas été un problème pour moi. Donc, se sa k fè m pa t genyen rekil pa rapò a nenfomani an. Ok, men. Wait, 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 wait. Avan nou konplike konvèsasyon an, avan nou konplike l. Tande, nan ki pwen nou mete sakrifis, tolerans nan relasyon yo? Ok, paske m santi nou tou de a, nou chak nou mond pou kont nou, alòske nou byen sanble. Let's go guys, let's go. M panse tolerans avan tou se yonn nan faktè ki kapab pèmèt yon relasyon yo li mache, paske si nou nan de ekstrèm diferan. Wait, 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 wait. Men èske w p ap ka tolere maryaj la? M panse li ka fini pa rwine fanmi nan. Yeah, m panse li ka fini pa rwine fanmi nan. Ok, ou gen menm enpresyon, ou panse maryaj la ka rwine w? Se yon bagay ou fè kòmsi konsa oubyen se yon bagay ou fè jis pou le plaisir? M pa gen enpresyon ke li ka rwine m, men fason m pral viv avè l, m ap fè l santi l nan po l, donk m ap fè yon fason pou m konvenk li pou l aksepte desizyon m nan. Ok guys, nou pa pral eseye konplike sa k pa dwe konplike. Ou dakò? J'ai une dernière question. Yon dènye kesyon bro. Yon dènye kesyon. Est-ce que tu es féministe? Si oui, comment est-ce que tu définis le féminisme? Yon dènye kesyon, èske. Ou feminist, sinon, kisa feminis la reprezante pou ou? Kisa, kòman ou defini? M pral reponn kesyon lan briyèvman. Mwen pa feminis, men pa kont, m pa tolere abi gason ap fè sou fi. Men m twouve mouvman feminis lan se yon mouvman ki trè evazif, nan sans m di l evazif la, paske gen moun ki itilize l mal, gen fi ki mizojin tou, ki pa aksepte sa, epi yo fè gason yo pase pou yon lòt kontreman. Alò, mwen menm, an swa, m pa kont, m pa pou. M ap swiv. Ok guys, ou vle ale nan date avè misye pou konnen plis de li, Oubyen ou vle ale avèk demwazèl lan pou konnen plis de li? Èske nou toulède se wi oubyen èske nou toulède se non? Oubyen wi, non? Wi. It's a yes. You bro. Non. So, you know what to do, man. Sorry. Ok, so see you, man. Mèsi le fè ke w patisipe. Dènye kesyon an. Dènye kesyon an. Poukisa k fè ou eklate balon an dènye moman? M panse li se yon moun ki gen yon bèl pèsonalite, men sof ke, premyèman, mwen gen pwoblèm avèk addiction au jeu e ke li genyen an, e dezyèmman, m pa t satisfè twòp avèk repons ke l ban m de feminis lan. On ne peut pas être neutre, soit on est pour, soit on est contre. Mèsi Andy, n ap wè yon pwochen fwa. Ok? Alright. N ap mande avèk lòt patisipan pou l rantre pou nou silvouplè. Kansè bo fwa apresye, hein? Brother, sa k ap fèt? Anfòm? Wi, wi, sa va. Ok, kijan w rele? Belizaire Nelson. Belizaire Nelson. Èske, ki laj ou genyen, Belizaire? 21 lane, byento 22. Ann di 21? Wè. Ok. E èske w ka pale nou yon ti kras de ou, brother? Wi, Belizaire Nelson, etidyan, ok, ex-etidyan kominikasyon, entrepreneur, etidyan management et gestion des organisations, etidyan syans ekonomi, judoka. Ah, ok. Yeah, karate, that's That's good, that's good. Ok. Yo, se n ap mande demwazèl la poukisa? Ok. Kijan w rele? Non pa m se Amandine Orismé. Ki laj ou? Mwen gen 22 an. Poukisa w eklate balon an? Mwen eklate balon an paske li parèt fake. Li vle enpresyone nou, so m pa renmen sa nan yon moun. Ok, èske ou ok a repons li an? Wè, wè, sa va. Men èske se type ou moun ki ta ka match avè w? Wè, men sa va. Ok, that's good, let's go. Ok, men gen bon nouvèl, ok? Jiske la gen 3 medam ki poko eklate balon yo, men presyon sa vreman se mande medam sa yo poukisa k fè yo poko eklate balon yo. Nou pral mande yo? Let's go. Kijan w rele? Joseph Winesca. Ki laj ou? M gen 20 an. Ok, poukisa k fè balon an rete entak jiske la? Jis paske li abiye tout de noir. Jis paske li abiye tout de noir. Sa w panse de sa bro? Wè, wè, sa va, mèsi, se koulè prefere m. Koulè prefere w tou? Non. Men, kòm m s on moun ki adikte a liv, m konn li dak romans, donk m gentan ale nan imajinasyon m, m gentan kreye yon pèsonaj. Donk, m wè li fizikman epi stil li, li yon ti jan match epi bon, m di m p ap pete l, m ap swiv pou m wè. Ok, s on bon remak. Men kisa w panse bro de remak demwazèl la fè de ou an? M t ap renmen l pale m plis de pèsonaj li kreye nan imajinasyon l lan. Ki pèsonaj ou kreye nan imajinasyon w? Bon, si m ta pran pale, tout nwit lan pral pase. Ann rezime l, ann eseye rezime l nan 3 mo. Li gen virilite lakay li ansanm avèk stil vestimantè li, byen ke li ka pa sa, men li reflete. Sa w panse de sa? N ap gen tan pou n pale sou sa. Gen virilite a? Ah wè. Let's go. Kòman w rele? Walancy Jean. Ki laj ou? 25 ans. Poukisa k fè balon an rete entak? E se paske l abiye nan koulè ke m renmen anpil la, epi li gen yon bèl souri. Se nou tout prèske gen menm, bon, petèt rezon lan diferan. Ok. Ou li gon bèl souri, ou renmen jan l abiye. Yo, ou te byen chwazi koulè sa. Se koulè prefere m tou, hein. Sa w panse de konpliman sa? Ah, merci beaucoup, hein. Ou ta renmen konn plis de misye? Un petit peu, oui. Ok. N ap tounen. Ok. Sè, raple nou non w e ki laj ou. M se sè Magda, m gen 35 lane. En fait, je ne suis pas attirée par son âge, men Sentespri di m poko pete balon an. Oh, Sentespri di w poko pete balon an. Wi. Men n ap swiv Sentespri toujou? Wi. Amen. Come on, bro. Ok. Ok. Sa se medam yo ki t ap bay avi yo, kòmsi konplimante, etc. Le fait que yo poko pete balon. Men vi ke medam yo pa anpil, Avan menm ke n al pete de lòt balon, èske w pa t ap anvi rantre nan pèsonalite yo pou plizoumwen poze kesyon pou konnen kiyès yo ye, a kiyès ou annafè? We good? Yeah. Ki premye kesyon lan? But m pa sonje li, m pa raple laj li te ban m nan, demwazèl la te ban m nan. Ton âge? 20 ans. 20 ans. Ki aktivite l ap jere? Ki aktivite ke w ap jere? M s on nail tech, m konn fè zong, m s on slameuse tou, pafwa. C'est tout. C'est bon? Ouais, ça va. Ok. Menm kesyon an pou madam? Wi. M se yon étudiante en administration scolaire, m se yon fleuriste e m se yon nail tech. M se yon gestionnaire en tourisme et hôtellerie e anplis m se yon spécialiste en organisation événementielle. That's good. Yeah. Menm kesyon an pou madam? Ok. Menm kesyon an? Nah. Ok, kesyon pou Kisa, poukisa le Sentespri di l poko pete balon an? Poukisa Sentespri di w poko pete balon an? Anfèt, lè le Sentespri pale avè m, se m pa konnen. Sentespri jis di m pa ko pete l, m s on dam dòka, donk Sentespri pale avè m souvan. We good? Nah. We not good? Let's go, let's go, let's go. Vini, vini, vini. Ok. Ok. Chwa a ap difisil, ok? Men n ap gen pou nou nou menm pete, se pa nou menm, ou menm, ban m retire tèt mwen nan bagay la. N ap gen pou n mete de moun de kote rapidman, ok? Donk, de balon. Wi, n ap pete de balon. Wi. Ok, that's good. Ok, ou pete de balon. Moun sa yo konnen yo gen san k ap koule nan venn yo. Malerezman. Ann mande yo poukisa. Se toi et toi? Ok. Ki, I mean, avèk ki santiman ou pran le fait que jeune homme nan pete balon? Ok, li pa fè okenn efè negatif sou mwen paske m renmen koulè ke l abiye a, men li pa stil mwen vrèman paske j'aime pas les. Non. Ok. E wi, se, wi, stop. What you say? Hein? Ah, ok, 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 ok. Ok. Kounye a, kisa w te di? Ok, ok, kounye a, poukisa ou chwazi pete? Èske ou gen yon rezon pèsonèl ki fè w pete balon demwazèl la? Non, m pa gen rezon pèsonèl. Vi ke m te twouve nan obligasyon pou m pete de, m oblije pete l kanmenm. Jis paske ou te gen chwa pou pete de balon? Yeah. Ok, e kounye a, ann al jwenn madam nan. Ok, e avèk ki santiman kòmsi ou pran le fait que jeune homme nan pete balon an? Mwen menm, m ta eseye mande l èske se fòm an m ki pa atire l? Bro. Wesh. Li pa tip mwen, epi tou, le Sentespri pa wè sa gen kenn rapò la ditou. Non. Ah wè, m kwè ladann. Kòman, ou di li pa kwè? Ou pa kwè nan Bondye? Wi, m kwè ladann, mèsi. Wè, wè, sa va. Mèsi bokou. Oh, ok. It's good, ou pa, ok. Donk se sa, se jis paske le Sentespri. Wi, m pa wè rapò le Sentespri la ditou. Non, okenn rapò. Oh, that's pirate. Yeah, okenn rapò. Ok, we good. Ok, we good. C'est bon, c'est bon. Ok. So, nou gen de moun ki rete. I mean, nou gon sèl moun ki rete. Ok, ou chwazi pa pete balon demwazèl sa. Se avanse pou nou. Avanse souvan. E, I mean, ki santiman w genyen le fait que jeune homme nan li menm, li pa pete balon nan? M santi m kontan. Rezon k fè m kontan an, m pa t panse sa, men bon, brèf, li fè l, e m kontan. Donk ou pa deranje le fait que w se tip tout moun? Non. Paske avan m te vini la a, m te, moral mwen te ba sèt, m te gon panse negatif, m di bon, ou kwè y ap chwazi m? Èske p ap gen moun ki pi bèl ke mwen la a? Epi, grann sipriz, sa fèt, m kontan. E èske demwazèl lan se tip ou vrèman? Wè. Ok. Donk, èske ou pa gen kesyon pou apwofondi, kòmsi pou konnen l plis? Èske sa p ap deranje pou m ta pase sa, pale sa de avè l? Sa p ap deranje. Donk, èske ou ta anvi ale nan date dirèk ansanm avèk misye? Men avan tou, èske ou pa gen kesyon w t ap poze l pou te ka konnen plis de li menm? Yo di twòp chèn gate revèy, m pa anvi poze kesyon pou m gache tou, donk, j'aimerais tenter le coup. J'aimerais tenter le coup. Wi. Ok. Donk, si ou anvi, ou vle tante kou an tou? Wè, wè. Nou p ap poze kesyon? Non. Ou p ap bay chèn nan? Na, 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 na. Ok, guys, n ap mande de moun sa yo. Medam, aplodi, silvouplè. Sur vos applaudissements. Studio, aplodi, silvouplè. It's a match. Ok, mèsi. Mèsi. Fine love. Ladies and gentlemen, see you next. M ap patisipe nan Pop de Ballon Okap an esperan trouver l'amour, le désir dans une seule personne. M espere sòti ansanm avèk moun ki match ansanm avè m nan. Moun ki poko patisipe nan emisyon Pop de Ballon, se yon bèl inisyativ, m kwè l ap ede anpil jèn, sitou nan tranch daj ansanm avè m, retwouve l'amour, byen ke yo ta va pa twouve moun y ap chèche a, men an gwo, sa ap pèmèt yo fè yon eksperyans de plis nan vi sosyal yo. Pa bliye Nelson avèk Winesca se 2 lòt moun ki fine love. 2 moun sa yo, m espere ke yo aranje koze yo e Banj Media swete nou bòn chans. Lòt patisipan, avanse silvouplè. Brother, sa k ap fèt? Anfòm? Kijan w rele? Mwen se Persinthe Oberly. Kòman? Kòman w di? Persinthe Oberly. Persinthe Oberly. Nou tande? Got it? Ok. Èske ou ka, ki laj ou, Persinthe? Mwen gen 23 an. Ok. Èske ou ka pale nou yon ti kras de ou? Wi. Anfèt, mwen se stilis. Mwen nan premye ane koup kouti, alò, anfèt, m te gentan stilis avan, men, enpi, anplis tou, mwen se kretyen, so, m vrèman fokis sou rèv mwen, enpi m bezwen yon moun ki vrèman, kòm ta di sa menm, so, ki vrèman konpatib avè m, ki prèske gen menm pwen komen avè m, pou soutni m nan rèv mwen e pou nou rive ansanm. Oh, ok. Èske ou ka raple nou laj ou? Ye, mwen gen 23 an. 23 an, ok. N ap gade, nou gen 3 balon, 3 balon jiske la rete entak. Donk nou pral mande medam yo enpresyon yo, sa w panse? Ok. Donk poukisa, raple nou non ou e laj ou silvouplè. Mwen rele Amandine Norismé, mwen gen 22 an. E raple nou, alò poukisa jiske la balon lan li menm li rete entak? M vle aprann konnen plis de li. Ou vle aprann konnen plis de mesye. Bro, fò avanse paske se futur moun ou. Raple nou non ou ak laj ou silvouplè. Mwen se Walancy Jean, m gen 25 an. Ok, poukisa k fè balon an rete entak? Atansyon, ou ka pete l si w pa wè. Poukisa l rete entak jiske la? Li jis pale de yon bagay ke m renmen anpil ki se mòd. That's good. Ok. E raple nou non w e laj ou. M se Soeur Magda, m gen 35 lane. Ok, men jiske la balon an rete entak e m santi egwi lan pa menm pwòch li. Poukisa? M wè l sanble avèk Ange Gabriel. Oh, that's good. Ou sanble a Ange Gabriel bro, sa w panse? Oh, li pa fè manti non. Li pa fè manti? That's good, that's good, that's good, that's good. Ok. Èske kounye an, bon, nòmalman n ap gen pou n fè de chwa ki plizoumwen difisil, ok? Men avan, èske w pa ta anvi poze kesyon, oubyen medam, èske nou vle poze misye kesyon pou nou apwofondi, pou nou konnen kiyès li ye? W ap poze kesyon avan, bro? Non, les femmes d'abord. Les femmes d'abord, même dans la mort. Ok? Ok, le nom c'est? Père Saint Roberly. Ok, Père Saint. Mwen ta renmen konnen ki konsepsyon ou genyen de krisyanism. Anfèt, konsepsyon an li vrèman anpil paske genyen plizyè ide de krisyanism nan. Mwen anfèt mwen m pa kòmsi vrèman chita sou legliz, m plis renmen bib mwen, le pli souvan pou pastan m se lire enpi apwofondi konesans mwen nan Bondye. Sa vle di sa pral depan de si w renmen al legliz ak si w renmen anvi vin kretyen. Se bon? Kisa w konnen de Bondye? Sa pral depan de ou, men pou mwen sa m konnen de Bondye, se ke Le plus souvent moun yo di kòmsi gon lanfè, bagay sa yo, sa se yon parantèz wi. Men anfèt, si Bondye bon, yo pa ka di se lanfè. Sa vle di anfèt, se sa k fè m prefere pa al legliz souvan, men m plis li Bib, chèche sou entènèt la, epi apwofondi konesans mwen, de lojik mwen, de fason di Bondye bon. Ou ap mande l elabore? Ok. On lòt kesyon ankò? Ok. Èske w panse gen yon, daprè sa w li, ou di m ou li Bib anpil, pa vre? Ok. Èske w panse gen yon vi aprè lamò? Yon vi aprè lamò, sa pral depan ankò. Paske pou mwen, m pa panse gen yon vi aprè lamò. So, si m mouri kounya la, m jis mouri. M la pou m tann paradi. M pa konnen yon vi aprè lanmò. Tankou se reenkanasyon, bagay sa yo, m pa kwè nan. E one last question. Se vrèman yon dènye kesyon. We good? Ok? Ok. M remake ke ou gen piercing, nòmalman ou gen cheve, si m ap gade byen. Èske ou baze sou kòmsi koutim ayisyen yo, jan y ap di, depi moun nan kretyen, li pa sipoze fè sesi, li pa sipoze fè sela. Donk, èske ou menm ou panse ke bagay sa yo nòmal pou yon kretyen, yon moun k ap li labib, fè oubyen kòman ou wè sa? Kòman ou wè sa? E anfèt, mwen sa, bon mwen, sa pral depan de jan moun nan panse a. Paske nan Bib la, m pa wè kote di pa pèse, omwen sof tatou, sa m te gentan deside pou m pa fè l. Sof tatou, men m pa wè kote di pa pèse, pa trese. Paske nan, omwen, pran egzanp wi, nan peyi Jamayik, souvan, lè m swiv yo, m toujou wè kòmsi gen dread nan legliz yo, bagay sa yo. Menm ke m p ap dread, men m pa kwè trese ap pwoblèm. Ok. Pa fè parèy. Se vrèman de kesyon brèf, ok? Se yon kesyon ke m genyen. Kesyon pa m nan se, si ke m t ap chwazi w, ban m pou ki rezon m ta sipoze chwazi w antanke gason? Anfèt, rezon anpil. Paske an premyèman lye, so, m se yon nèg m ka di ki fokis sou rèv mwen. Epi so, m fon jan, mwen pran tan m ak pastan m, sa vle di so, sa vle pral depan de ou. Tan m ak pastan w p ap menm. Sa vle di m ka chwazi, m bay vizyon m mwens tan, si w bezwen plis tan, e m ka bay vizyon m plis tan, sa pral depan de ou, si w fokis sou mwen ak rèv mwen yo, nou ka al ansanm. Se bon? Ou pa gen lòt kesyon ankò? Bravo. E ou pa gen kesyon pou demwazèl la? Non, m pa gen kesyon. Ok. E èske ou gen kesyon? Wi. Èske ou ka resite Sòm 119 san mamote? M oblije reponn? E sa sa, come on bro. Ok, you first. Poukisa k fè w eklate balon an? Nòmalman, m panse l ap blefe lè l di li se yon kretyen. Paske nòmalman, Sòm 119 se yon bagay ki ase senp, menm lekòl yo aprann sa. Kesyon an pa t gen pyès pètinans ladan l, li te ka jis reponn. So, l ap blefe. Li pa kretyen vre. So, what you think? Sa w di? Pou ta defans. Defans? Yeah. Mwen, so, m pa vrèman gen defans. Paske m pa vrèman di so m se yon nèg ki awogan, men m pa renmen lè moun ap teste m. So w ap fè fò w otantik. Ok, that's good. And poukisa k fè w eklate balon an? Ok, rezon ke m nan li trè senp, se paske m wè l te manke si de tèt li. Li yon gason ki konn sa l vle vrèman, li konn kote l vle ale, li konn kote l vle rive, e li konn ki fi ke l ap chèche pandan ke menm li deside kite lakay li vin nan show a. Ok. Ou pa gen anyen w ap ajoute? Ok. Ok, e a ki santiman ou pran le fèt ke misye pete balon an? Bon, m panse se chwa Rey, epi tou petèt ke se li pa vrèman anime par le Saint-Esprit. Ah ok, donk ou panse ke se pa Ange Gabriel vrèman? Petèt ke se Ange Gabriel avan epi a l'interieur se lòt anj yo. Amen. Ok, thank you. Ok, bro, ou mèt vini. Nou ka gade, ou fè yon chwa. m pa di se chwa w fè an ki afekte lòt chwa yo, paske nou gen rezon yo, men chwa w te fè a, lefèt ke w chwazi pete balon an dirèk, kòmsi èske w ka di nou poukisa vrèman? Anfèt, so, m pa ka di poukisa vrèman, akoz imedyatman m panse yon bagay, mwen sa lide m di m nan, e li m fè. E m plis kwè nan lide m ke sa ensten an vrèman. Imedyatman ou konprann pou teste m, mwen ap montre w m pi devan pase w. Ok, thank you. See you next. Mèsi frè m. Alright. Ok. N ap mande yon lòt patisipan rantre vin jwenn nou pou n ka kontinye show a. Voyez-vous, quand c'est beau, il faut apprécier, hein. Sa k ap fèt, brother? Anfòm? Kijan w rele? Mwen rele Rouzer Joseph. Ok, Joseph, ok. E ki laj ou, Joseph? Mwen gen 26 an. 26 an. Èske ou ka pale nou de ou? Mwen menm se yon juriste, entrepreneur, artiste. Mwen se originaire de Lenbe and c'est tout. Ok. E, ok, that's good. Nou gen 3 bèl kapwaz e jiske la n ap gade balon yo rete entak. Donk n ap pran enpresyon medam yo rapidman si w gen yon kesyon w ap poze, si yo gen yon kesyon y ap poze w pou nou ka avanse. Ok? Ok. Raple nou non w ak laj ou. Mwen rele Amandine Orismé, mwen gen 22 zan. Ok. E poukisa k fè ou poko pete balon an? Mwen poko pete balon an paske nou nan kaziman menm domèn e m ta renmen poze l yon kesyon. Ok, ou di ou se yon juriste, pa vre? Nòmalman, ou etidye syans jiridik e politik. E ou reponn, ou ka reponn kesyon an? Mwen etidye syans jiridik tou kou, men pa syans politik. Ok. Dakò. Premye atik nan kòd penal la, kisa, de kisa li pale? Mwen pa sonje. Ok. Ah, ok. Poukisa w eklate balon an? Mwen eklate balon an paske m panse ke li pa ase entèlijan. Lè m di l pa ase entèlijan, li te sipoze di yon bagay kanmenm. Petèt mwen menm tou m te ka pa t yon jiris vrèman, m te ka pa t etidye syans politik vrèman, men m te jis kòmsi ap teste nivo entèlijans li. Ok. Wi, ou ka reyaji. Sa pa yon kesyon de entèlijans, sa se yon kesyon de senserite. Ok, donk, eskize. Donk se pou sensè ou di ke ou pa sonje de kisa premye atik nan. Epi tou m panse sa pral yon ti jan annuiye pou m ap eseye raple m. Petèt ke m te ka byen sonje, men. Ou ka raple l kisa l ye? Wi, ça parle de délit, des contraventions. Je m'en souviens pas du reste. Tu t'en souviens pas du reste. Dja kanmenm. Ok, ok, ok. Guys, nou pa fè du tac au tac. Let's go. E poukisa k fè non, laj, e poukisa ou poko eklate balon an? Mwen se Walancy Jean, âgé de 25 ans. J'adore la couleur. Wow, that means j'adore. Epi mwen anvi konn plis toujou. That's good. Kòman w pran konpliman sa, bro? Bon, mèsi, tout senpleman. That's good. Ou pa gen kesyon pou demwazèl la? Wi. Anfèt, m pa konnen non w, m ta renmen konn non w avan tou. Waloncy Jean. Waloncy Jean. M jis vle felisite w pou outfit ou sèlman. We go, we go, we go, we go. Ok. Non, laj e poukisa k fè ou poko eklate balon an? M se Sè Joseph Magda, m gen 35 lane. M poko eklate balon an paske m wè l sanble avèk lapotro Pierre. Apot? Ok, mèsi, m pran sa kòm yon konpliman. That's good. Ok, come on. Vini, vini, vini la. Ok. Ok, rapidman, n ap poze yon kesyon ki pètinan. Ok? Yon kesyon ki pètinan, ki pral vreman ede w konnen a kiyès, kiyès ou annafè. M vle pale de de moun sa yo. Ou konprann? Li ka, kisa y ap chèche nan relasyon, eksetera, eksetera. Ou konprann? Donk, rapidman, n ap poze yon kesyon ki pètinan. Apre sa, w ap gen pou fon chwa pou pete yon balon pou ret avèk youn. Ah, ok. Wi, kesyon an. M ap poze yon kesyon. Wi, wi. M ap adrese m a ou menm espesyalman. M ta renmen konnen kisa ou twouve ki ennuyeux nan vi de selibatè ke w ap mennen. M pa vrèman gen anpil bagay ki ennuyeux. Sof ke m bezwen plis lajan. Vwala, se sa. Ou pa gen lajan, w ap pete balon an? De toute façon, ton argent me fait pas plaisir plus. Ou ka pete l pou mwen? Kòm ou anvi m pete l. Ou ka rann mwen sèvis la, silvouplè? Paske m wè ou plis anvi m pete balon an. Ok, mèsi. M ap fè de mèm pou demwazèl la. Ok, wait, wait. N ap vini talè. Kanmenm, bro. Vini, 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 vini. Poukisa, kiyès, ok, m ta renmen konnen kiyès ki deside pete balon an o final? Èske se ou ki chwazi oubyen èske se yon konsensis ki fèt? Bon, m panse nou toulè de kanmenm. So, ou pa match avèk apôtre Pierre? Non, non. Ok. Ok, donk sa vle di nou toulè de dakò a ke balon an pete, sa pa deranje pèsòn? Non. Ou anfòm? Mwen anfòm, mwen anfòm. Pou ou se ok? Yes, se ok. Ok. N ap kontinye avèk madam, ou ka poze l yon kesyon. M vle poze w menm kesyon ke m te poze madam nan. Kisa w twouve ki ennuyeux nan vi de selibatè? Ok. Pèsonèlman, mwen menm m se yon moun ki renmen sèl. Se ke m pa annuiye ditou nan vi selibatè m. Donk ou vle fè m konprann ke vi de selibatè la bon pou ou? M pa gen okenn pwoblèm avè l, poutan ke m ap chèche yon moun ki konprann mwen, ki kòmsi ki match avè m. Vrèman, men se pa paske l anniye kòmsi pou ke m al kouri dèyè nenpòt moun, nenpòt gason, paske m konn sa m vle. Ok, donk ou vle fè m konprann ke pa gen anyen ki ennuyeux nan rete pou kò w? Totalman? Jis pafwa m konn anvi pale, m konn anvi bay blag. Vwala, se repons lan sa. Ok, you good? Ou pa gen kesyon ou ta poze, ki tip ou, ki tip de fi w ap chèche, etc. Kisa ki yon bon gason pou ou? Yon bon gason se yon gason ki edike. Pou mwen. Tou senpleman. E ki gen krentif pou Bondye. Ou se yon kretyèn? Non, m se yon kwayant. Ok, dakò. Ok, ok, guys. Èske nou a kou de kesyon oubyen m pa konprann? Èske ou gon kesyon? Ok. Kesyon ke m genyen an, ok, m poko pete balon m nan jiska mentnan. Kisa, daprè ou menm, ki ta sipoze fè m pa pete balon m nan? Ou menm, an swa. Kisa w gen lakay ou? Kisa misye gen lakay li kòm potansyalite ki koz m pa ta sipoze pete balon m nan? Ok, brother. Kisa w gen lakay ou kòm potansyalite ki fè ke, kòman w rele ankò? Walancy, vann mwen tèt ou. Ki fè Walancy, brother, fè tankou machin pòtal Leyogàn. Machandiz ou gen an, vann li. Let's go. Ou sot di dèfwa w ka bezwen yon moun pou bay blag, pou pale. M panse si m nan yon relasyon avè w, m ap toujou alekout pou ou. Lè w bezwen yon moun pou pale, m ap toujou la pou ou. Sa se yonn nan sa m ka ofri w, paske se sa w di m ke w genyen kòm bezwen. Men m gen anpil lòt bagay ke m ka ofri w. Dakò. Satisfè. M reponn an fonksyon de mank ou te di m ou genyen an. Non. Ok, guys. Ok, pa gen pwoblèm. Vini, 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 vini. Come on, ou mèt vini. Ok. Guys, se, bon m eksplike nou. Nou pa pral bay chèn, kòman yo di, twòp chèn gate revèy. Nou pa pral eseye fè sa, ok? Èske ou ta anvi ale nan date a mesye pou konnen plis de li? Wi, m t ap anvi ale paske m anvi konn tout sa l pa di m yo, tout sa ke l ka ofri m yo, m anvi konnen yo. Ou santi gen bagay ki kache? Oh wi. E ou menm, ou santi ou ta anvi al nan date avè demwazèl la pou konnen l plis, etc. Bon. Non. M pa ta anvi sa. Li se yon bèl jèn fi, sa m pa ka nye l. M renmen enèji ou gen lakay ou. Men o final, m pa kwè ou se type mwen. So, you do it or you do it? Kiyès k ap pete balon? W ap fè l pou tèt ou oubyen misye ap fè l? Mete kran an. I'm sorry. Ok, brother, see you next. Mèsi. Yon lòt fwa. Ok. La classe de ça. Brother, sa k ap fèt? Anfòm? Kijan w rele? Non pa m se Osmer Sadamel Meus. Ok. E ki laj ou e èske ou ka pale nou on ti kras de ou? M gen 24 an. M se jounalis, kominikatè e mannken, pasyone de la mode, epi m se elektrisyen. Ok. That's good, that's good. Ok, jiska prezan, nou ka wè se bon sin, nou gen 3 bèl kapwaz sou yon plato, pa gen yonn ki ko eklate balon yo, ok. Nou pral gen pou n poze kesyon, pou n konn enpresyon yo, men kesyon m ta renmen poze w, mwen menm, e sa m pa fè, paske m pa renmen imisye m nan sa k pa regade m, you got it? Ki sa vle di pou ou on date pafè? Kòmsi kijan w imajine on date ansanm avèk youn nan medam sa yo? Bon, on date pafè, but m p ap elabore plis sou li non, men m panse ke, kòman m te ka di sa? On date pafè, m renmen sipriz, but m renmen sipriz, m panse ke yo ka bay plis toujou, men. Ok, that's good. Thank you. E kounye a, nou pral poze kesyon pou nou konnen poukisa medam yo poko vreman eklate balon yo, ou konprann? Se bon siy kanmenm, ou konprann, ouvri kò w, kale kò w. Kijan w rele, laj ou, e poukisa k fè ou poko eklate balon an? Ranje egwi lan bò kote l, paske m santi w anvi fè yon bagay ou pa vle fè. Mwen rele Awendy Norisme, mwen gen 22 zan. Mwen poko pete balon an paske premyè enpresyon pou mwen pa konte. So, m vle konnen plis. Yes sir, ou gon pwoblèm avèk sa, tout bagay ok? Tout bagay ok. Ou pa gon kesyon ou ta renmen poze l rapidman tou? Bon, li prezante l sèlman, m pa konnen, bon, m ta anvi konnen plis de li toujou. Ok. Èske ou ka pale nou de ou? Wi, oken pwoblèm. M sot di deja, mwen rele Amandine Orisme. Mwen se etidyant an syans jiridik e politik, men mwen fè yon sezur pou m acquérir des compétences professionnelles. Pou kounya, mwen nan, m ap etidye kontabilite e kòm obi, mwen renmen mannkena, mòd, e that's all. Se bon? Pa gen lòt kesyon? Ok. Non, laj, e poukisa k fè jiskaprezan balon an rete entak? Ok. Mwen rele Walancy, mwen gen 25 an. E jiska mentnan, mwen renmen outfit li. Mèsi. Se yon konpliman, bro. Mèsi. C'est comme dire quand c'est beau, il faut apprécier, hein? Ok. E non, laj, e pou ki rezon ou poko pete balon an? Pa di m sa se Senpyè. M se sè Joseph Magda. M se responsab Femme d'énergie, ki se yon antrepriz d'installation électrique et de fabrication des pièces métalliques. M poko pete balon an paske premye kesyon ke w te poze l la, m santi l pa reponn avèk ase detay. Donk m panse se strès, donk m t ap swiv toujou. That's good. Ou gon kesyon w anvi poze? Bon, m panse ke, bon, mèsi pou apwòch ou. E m panse ke li t ap plis, m panse li t ap plis alèz si ke ou te, bon, anvi konnen plis. But si ke ou anvi konnen plis, antanke sè, m panse ke m ap tande w. But ou ka jis poze m kesyon an, but, epi m ap reponn ou. On kesyon, sè, rapid. Èske m ka konnen ki tip de fi ke w ap chèche? Bon, m pa à la recherche de filles. Listen, guys, nou vin nan show a, ou gon pwofil. Ou wè sa m di w la? Si w vini kanmenm se pou. Bon, kanmenm, m ka toujou reponn, m ka toujou reponn kesyon an. M ka toujou reponn kesyon an. Bon, m panse ke tip de fi, bon, si ke m t ap chèche, men malerezman, e tip de fi e m t ap chèche, m panse ke e m pa ka al fè chwa a san ke m pa konnen pwofil de moun nan. M panse ke yon fi de kalite. M panse ke kalite a, m pa ka wè, m pa ka wè, m pa ka wè demwazèl la e konsa epi pou m tonbe fè foli san ke m pa konnen ki tip de moun oubyen m pa konnen de li. M panse ke, m panse ke, m panse ke e tip de fi ke m ap chèche a, tip de fi si ke m t ap chèche. Men malerezman, m panse ke aprè, bon, kòman m te ka di sa, m panse ke se pa, li pa sou fizik. Li pa sou fizik. Ok, ok, ok. Ann eseye rakousi. Ann eseye rakousi, ann fè yon ti bak. N ap kanpe la. You good? Ok, wait. Èske nan 3 medam sa yo, èske vreman gen yon moun ki tip de fi w ap chèche? Stop. E ou di m, ou rele kijan ankò? Amandine Orisme. Kisa w ap fè? I mean, ki okipasyon w? Mwen fè e-commerce e mwen se étudiante en comptabilité. Étudiante en comptabilité, e-commerce. Biznis an liy? You got it? Non e okipasyon. Wallency Jean, administration scolaire, étudiant administration scolaire et gestionnaire en tourisme et hôtellerie, spécialiste en organisation événementielle. E ou menm, non epi okipasyon. M se Sœur Joseph Magda, m se yon responsable d'entreprise. Ok, responsable d'entreprise. Responsable d'entreprise, se bon. Donk, sa vle di nou gen 3 pèsonalite diferan. Diferan. Ok? Men èske ou di ou p ap chèche yon moun sou fizik, w ap chèche yon moun dans le fond, kòmsi ki sa l genyen anndan l. Ou konprann? Èske ou panse youn nan 3 medam sa yo ta ka koresponn a youn nan tip de fi w ap chèche? Fi. Bon, m panse ke dezyèm nan. Ah, ok. Yeah. Ok, kiyès ki mwens koresponn a tip de fi w ap chèche? Ok, ou lib pou fè sa w vle. Ok? Si w vle pete 8 balon sou plato a, pete 8 balon. Si w vle pete yon sèl, ou pete yon sèl. Ou konprann? Men moun ki mwens enterese w la, ou ka pete balon an. Ok? Ok, you go, you go into this. I mean, ou mèt al fè sa, ou mèt al pete balon an. Ok. Ok. Ok, that's good. Donk, ou se yon sèl balon. Se bon? Wi. Ok. Ale, vini. Vini. Se menm kesyon yo. Avèk ki santiman ou pran sa a? Bon, kòm gen lòt gason ki rete toujou, m ap swiv. Ok, that's good. Pa gen pwoblèm. Ou gen yon rezon ki fè w pete balon sa dirèkteman? Bon, rezon an, si ke m ta gen yon tip ke m ap chèche, li pa nan sans mwen. Li pa reponn a kritè yo. Li pa reponn a kritè yo. Pa gen pwoblèm. Ok. Èske ou gon, avan w vini, avan w avanse, èske ou gon dènye kesyon ou anvi poze? Ok, kounye an vini, guys. Ok. Pop the balloon or find love. Donk, se pa paske l pa pete balon an ki vle di li koresponn ansanm avèk tout kritè yo. Ok? Kisa nou chak la ap chèche nan yon relasyon? Kisa w vle nan yon relasyon? Kisa ou menm ou vle nan yon relasyon? Les femmes d'abord? Ouais. Il faut protéger les femmes avant l'amour. Ok. Sa ke m chèche lakay yon gason, se yon gason ki respektye, ki konpreyansif epi ki edike. Ouais. Ok. Ok. E ou menm, bro? Bon, sa ke m ap chèche, sa ke m ap chèche lakay yon fi, bon, m panse ke, an gwo, se fò ke fi a trè, trè senpa, trè espesyal. Epi, kòman m te ka di sa? E fò ke fi a, bon, edike, menm jan ke li di, e menm jan ke li di a. Epi fò ke, bon, m panse ke atansyon, atansyon, epi sajès, sajès, epi trè atantif tou. Epi, m panse ke se tou. Ok. Èske kounye a, nou chak tande sa lòt vle, ok? Donk, èske ou panse misye se tip gason ke ou vle a? Oubyen, si se pa sa, m pa konnen, èske ou te vle poze yon lòt kesyon? Kesyon an se, poukisa m ta sipoze chwazi w? Poukisa m pa sipoze pete balon m nan? Bon, m panse ke, bon, m pa ka di, m pa ka di plis. Men m panse ke gen yon bagay, gen yon bagay k ap vini aprè. M panse se li ki ka di l. Èske m wè, m santi nou tou de ap mennen m sou yon teren ke m pa dwe ale. Èske m wè plizoumwen? Ou pa anvi reponn kesyon, ou pa vle reponn kesyon an? M pa vle reponn kesyon. Bon, e pa paske m pa vle non, men m panse ke se li ki reponn kesyon an, epi, paske balon nan men l, epi pikli nan men l, li ka toujou chwazi. M panse ke l ap swiv toujou. Ok. L ap swiv toujou. Kisa ke m vle di an gwo, m vle pou ke ou ofri m tèt ou, se kòmsi ou pote tèt ou ban m, ou ban m potansyalite ke ou gen lakay ou ki fè m ta sipoze chwazi w antanke mennaj mwen. Bon, m panse ke depi lè m antre a, m te ka di se premye moun ke m atire. M panse ke gen yon, bon, pou mennaj mwen, bon, sa se chwa, mwen ansanm avè w. Men, bon, kòman m te ka di, m di, fè chwa de mwen, m panse ke se ap yon bon chwa. E, men, aparans souvan twonpe tou. M panse ke w ap anvi konnen plis de mwen toujou, men se pa pou lenstan. Se pa pou lenstan, men fè chwa de mwen, bon, pou mennaj ou, bon, se ap yon bon chwa, kanmenm. Ou anvi al nan date a misye? E misye pou gade? Jiska prezan, wi. Ou anvi al nan date avè demwazèl la? Jiska prezan, wi. Raple m non ankò? Walancy Jean. Walancy. Raple m non? Osmer Sadam Elmeus. Samuel? Osmer Sadam Elmeus. Ou ka di Dami. Meus. Walancy. Meus Walancy. It's a match, guys. Sur vos applaudissements, bien sûr. Mwen patisipe nan Pop de Balalon Okap, se paske m anvi fè des expériences, ok? Epi m renmen jan de aktivite sa yo. Antanke fanm k ap reprezante Okap nan Pop de Balon, mwen santi m fyè. M kwè ke Kapras yo ap santi yo fyè tou. Paske y ap wè yon bèl fanm nwa e selibatè, je sais pas trop, on va voir. Méus Walancy se twazyèm match ki te fèt aswè a. De moun sa yo ale pou yo kapab al viv yon vi k pi bèl. On sait jamais. E la kounye a, si n gade byen, n ap wè plato a megri e n ap mande a dènye patisipan an pou l rantre pou nou silvouplè. Fortnite, ou jwe game man? Yep. Ou jwe game anpil? E trè souvan. Ok, kijan w rele? Non pa m se Verny Hakim. Verny Hakim. Verny. Verny Hakim, ok. Ki laj ou Verny? E mwen ase gen eksperyans pou ke pou m kontanple lè bèl choz. Ok, si n vle, n a met yon chif sou sa. Egzakteman. Ok, e èske ou ka pale nou yon ti kras de ou? Mwen se yon teknisyen an refrijerasyon klimatizasyon, mwen fè jesyon lojistik, e la mentnan mwen an fòmasyon an jewografi e amenajman di teritwa. Ah, ok, mèsi. E n ap gade, jiskaprezan, nou gen, byen ke plato a megri, men nou gen de bèl kapwaz. La, j'avoue, m sote. Nou gen yon moun ki eklate balon an, ok? Nou pral chèche konn enpresyon l e poukisa k fè li eklate balon an, ok? Good. Non w, laj ou, e poukisa k fè ou eklate balon an? Mwen rele Amandine Orismé, mwen gen 22 zan. Sa k fè mwen eklate balon an, se paske li pa tip mwen, e m pa anvi konnen anyen de li. Ou pa anvi konnen anyen? Non. Ou anfòm avèk sa? Wi, sa va. Men èske l pa yon potansyèl moun ki te ka tip de fi ke w renmen? M pa twò anvi konnen l tou. Ok, that's good. C'est du dan pou dan. Ok. Balon an rete entak jiskaprezan. Sè, nou konnen w gen anpil estim pou moun, w ap ba nou non w ansanm avèk laj ou, e poukisa k fè ou poko eklate balon an. M se sè Joseph Magda, m gen 35 lane. M wè l sanble avèk Juda, men m on ti jan pè paske se dènye gason, m pa ta renmen ale san gason. Oh. Sa sè, sa w panse bro? E sa k fè m sanble avèk Juda? Anfèt cheve, m wè w gon bèl cheve. Donk e mwen renmen gason ki gen cheve. Donk se sa. Ok, du coup, ou pa pran pou atik 80 an? Kòman l te di ankò? Anfèt se dènye gason, m jis pa vle ale san gason, donk m on ti jan pè poze l kesyon. M mèt poze l kesyon kanmenm? Bon, w ap pran kesyon? Wi. Èske lè w touche w ap pote tout kòb yo pou mwen? Èske lè m touche m ap pote tout kòb yo pou ou? E poukisa mwen oblije pote tout pou ou? M panse si nou nan yon relasyon, ou dwe pote tout kòb yo ban mwen. Men w ap travay, sè Magda. Non, lajan m se lajan sakre. Men e lajan demon an? Fèt si nou nan yon relasyon, ofiramezi, li p ap demon ankò. Bon, pou ta defans, bro. E m t ap byen kontan pote tout lajan ba ou, men fòk ou konnen ke nou gen de ti nou gen de choz pèsonèl tou, fò nou jere, byen ke nou nan n ap nan relasyon, men m t ap prefere pou ke nou chita ansanm avan ke m pote tout kòb la ba ou. Èske w plizoumwen konprann kesyon an oubyen fò l ta elabore? Devan lajan m pa renmen moun diskite ake m. Sè Magda, ou se kretyen? Wi, men lajan gason se Sentespri ki di fò tout gason, depi m gen yon gason nan vi m li sipoze ban m tout kòb. Nan ki vèsè biblik? Se sa w ta poze, kesyon sa w ta poze? Sa se Sentespri. Oh, sa se Sentespri ki vin di sè Magda. Kilè Sentespri te di w pou w fè sa, tout bagay sa yo? Anfèt, Sentespri toujou pale avè m. Ok, ok. Fò m fè yon jan pou Sentespri pale ansanm avè m pou m kapab di l se pa tout lajan gason pou nou bay, pou nou bay fanm. Ou konprann? Ou va eskize m, m ap oblije pete balon an. Men m pa gen anyen avè w, m gen yon pwoblèm avèk lajan gason. Non men èske w pa prè pou. Ok, ou pete balon an poukisa? Wi, m pa renmen gason diskite koze lajan avè m. Depi m di w ban m lajan, ou sipoze ban m lajan. Donk m di l ke se pa ke li pa bèl, li pa bagay, donk se jis koze lajan. Bon, sè Magda pete balon an, nou pa gen pwoblèm ansanm avèk sa. Non, no problem. Sof ke sè Magda twò renmen lajan gason, donk le Sentespri ap plede di l pou gason vote lajan ba li, donk m gen ti dout sou le Sentespri sa. Bon, ok, n ap chèche konnen kisa l ye. Ok frè m, se te yon plezi, yon lòt fwa ankò. 3 medam soti avèk on mennaj, men 2 ladan yo toujou rete selibatè. Nou gen ansanm avèk nou? Amandine Orisme. Amandine Orisme. E poukisa k fè aswè an ou pa soti ansanm avèk pèsòn? Èske se paske moun ki pase yo, yo pa t tip ou, ou dimwens se paske ou gen yon lòt rezon pou sa? Jisteman paske moun ki pase yo pa tip mwen. Ah, ok. Donk, sa pa deranje w, ou vle kontinye avanti la? Wi, m vle kontinye. Mèsi bokou. Se yon plezi pou mwen patisipe nan emisyon sa a e pou m reprezante fanm Okap. Mwen trè kontan ke nou pran inisyativ sa nan vil la. Vil la te bezwen sa, so mwen kontan anpil pou m la. Si gen yon bagay ke m ap chèche nan men moun sa ke m ap soti avè l aswè a, se fòk moun nan gen yon ouverture d'esprit e fòk li pèswazif. Sè Magda, kòman w ye? Anfèt, m pa ka di kòman m ye. M te vini la, se pou m te ka jwenn yon moun. Laj ap monte sou mwen. Depi maten m kanpe la ak yon kikit, pye m ap fè m mal. Do m fè m mal, laj la lou, mwen anvi marye. Mwen anvi gon w moun. Mezanmi moun yo ki bloke peyi a, debloke pou m jwenn yon mennaj. Ok, sè Magda, m ka poze w yon kesyon? Èske w pa santi pwoblèm nan se nan ou li ye? Paske ou manke fon dekabès, but ou fokis sou lajan anpil. Si nan laj ou pa travay pou tèt ou, ok, donk m pa kwè ou panse gon pwoblèm kèlke pa. Donk kòman w panse remedye a sitiyasyon sa pou rebalanse kat la? Non, m pa gen pwoblèm. M gen lajan, men m bezwen lajan gason. Donk w ap kontinye avanti la jiskaske w jwenn lajan gason. M pito rete konsa tan pou m gon gason ki pa gen lajan. Donk sa vle di sa enplike menm si w jwenn yon gason, ou te di premye atik 80 an kisa l te di? Fòk gason an poko dekachte. Ok, donk sa vle di si w jwenn yon gason k poko dekachte, men ki pa gen lajan, ou pa bezwen l tou? Non. Sentespri di m pa pran yo konsa. Ok, ok. Enben, sè Magda, nou swete w siksè. Mèsi lefètke w te patisipe nan twazyèm epizòd Pop the Balloon of Find Love nan Okap. Se te yon plezi. Mwen twouve ke se yon emisyon ki trè enteresan e ki kapab ede m jwenn patenè ideyal mwen an, donk se pou sa mwen patisipe. Pop the Balloon nan vil Okap, m panse se yon emisyon ki pral ede anpil jèn fi avèk jèn gason sòti de klozèt yo pou yo retire timidite lakay yo epi abòde moun yo gen pou yo abòde. M ap di a tout moun, si nou santi laj ap monte sou nou menm jan ansanm avè m, nou ta renmen gon moun, donk se vini la epi vin dèyè patenè ideyal nou.